Bien-aimés dans le Seigneur, la paix et la grâce de notre Sauveur Jésus-Christ. Jodi a se yon fyète, se yon privilèj, se yon glwa, se tout yon viktwa pou nou ansanm avèk ou nan emisyon Mikwo Evanjelik pou sèvi w. Jodi a se dimanch 7 janvye 2024, 8 è 30 PM, avèk le frè Isaac Camille pou sèvi w. Bonswa, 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 bonswa. Mwen salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. A wi, n ap mande w pou kapab ouvri Bib ou ansanm avèk mwen nan le livre de Proverbes chapitre 16 le verset premier à verset 2. Proverbes chapitre 16 le verset premier à verset 2. Allons ensemble. Les projets que forme le cœur dépendent de l'homme, mais la réponse que donne de la bouche vient de l'Éternel. Toutes les voies de l'homme sont pures à ses yeux, mais celui qui pèse l'esprit, c'est l'Éternel. Dieu de grâce, Dieu de comportement, Dieu de bénédiction, Dieu de réconfort. Nou vini devan ta majeste, devan lanyo imole an, pou nou mande w gras e mizerikòd pou tout sa ke nou fè ki pa bon. Paske ou di nan pawòl ou, e a chak fwa ke nou rekonèt peche nou yo, nou rekonèt tout sa nou fè ki mal, epi ou prè, wi, pou padone nou daprè pawòl ou. Se rezon sa a ki koz nou vini nan prezans ou, e nou mande w eskiz, nou mande w padon pou sa nou fè ki pa bon. Senyè, men pèp ou an ke nou pral sèvi, Papa, e n ap mande w, Senyè, pou kapab akonpanye nou, ban nou fòs, ban nou langaj, e fè nou sòt nan nou menm, e fè nou gen anpil konesans nan ou menm. Pou tout sa ke nou pral di yo vyen de ou menm. E pèp ou an, Papa, ki pral tande nou, n ap mande w, Senyè, pou kapab beni yo, ba yo entèlijans, konpreyansyon, pou yo kapab konprann sa ke nou pral pataje ansanm avèk yo a. Nou pa bon, nou pa diy pou nou priye w, men nou priye w à Dieu seul soit la gloire au siècle des siècles. Legliz, Bondye beni w. Bondye beni w. Bondye beni w aswè a. A wi, nou gen yon si bèl sijè ke nou vin pataje ansanm avèk ou, ki se yon bèl kesyon. Ki kesyon ke nou vin poze w aswè a? Nou vin poze w yon kesyon, nou vin mande, èske ou se yon kretyen oubyen ou se yon pwotestan? Èske ou se yon kretyen oubyen ou se yon pwotestan? Bien-aimé dans le Seigneur, d'après l'évangile chapitre 16, dans le livre Proverbes, la Bible fè konprann ke pwojè ki fòme kè depan de lòm, men repons ki vini nan bouch lòm lan depan de Bondye. Lapè Bondye avèk ou legliz. Pwojè ki fòme lòm depan de lòm. Pwojè ki fòme kè lòm depan de lòm. Men, repons ki vini nan bouch lòm lan depan de Bondye. Vwala. Sa ke nou vle di ou, legliz, mwen vin di w konsa ke Pinga ou inyore Bondye, pinga ou bay levanjil vag, paske lè ke ou wè ou gen yon pwojè depi 50 an, lè ke ou wè ou gen yon pwojè depi 10 an, lè ke ou wè ou gen yon pwojè depi kèk mwa, pwojè a pa janm reyalize, pinga ou panse bay levanjil vag, paske labib fè w konprann ke ou ka gen tout pwojè ki vin nan espri w, ou ka gen tout pwojè ki vin nan panse w, ou ka panse tout pwojè ke ou ka fè alavni. Men se Bondye ki pral jije pwojè sa yo pou Bondye vini avèk yon repons pou ou. Vwala. E sa vle di ke ou gen dwa ap fè pwojè, ou se yon predikatè, ou fè yon pwojè la, e tout pwojè ou, ou di konsa ke, a, e m ap preche levanjil lontan Ayiti, m ap preche levanjil lontan nan tout mòn yo, m ap preche levanjil, ebyen nan tout vale yo, tout vire tounen, se yon toune misyonè ke m ap fè Ayiti. Ebyen, e mwen vle vwayaje patou e ayè pou m ka al preche la levanjil de la parole de Dieu. Ebyen, e pwojè sa se ou menm ki fè l wi frè m. Pwojè sa se ou menm ki fè l wi pastè. Pwojè sa se ou menm ki fè l. Men, e labib fè w konprann ke repons pwojè sa yo, e se Bondye k ap vini ansanm avèk yo. Amèn legliz. Ya! Rèv Bondye, pwojè Bondye, ebyen se rete Ayiti, ebyen pou ka sèvi pèp lan, e se rete Ayiti, ebyen pou ka retire moun nan fènwa, rete Ayiti, ebyen pou kapab, ebyen, e rachte yon seri de nanm pou ka rann yo a la repantans. Sa vle di ke misyon Bondye voye w fè an, e se pou kapab rete Ayiti, ebyen pou kapab fè sa ke Bondye mete pou fè an. Men pwojè Bondye, pwojè Bondye, se pa menm avèk pwojè pa w la ke l ye. Amèn. Ebyen vwala, lè ke ou gade ou wè tout tan sa yo, hein, anyen pa janm mache, w ap gade pou wè tout tan sa yo, ou wè ke e ou fè demand viza, hein, w ale ou depoze, yo pa janm rele w, ou fè demand viza, yo ba ou refi, hein, ou pa janm ka rive vwayaje. Ah, ou gen dwa di konsa, ah, bagay levanjil sa, m ap bay levanjil la vag wi, paske m nan levanjil, e m ap preche levanjil, epi m pa janm ka vwayaje. Ebyen, pinga w fatige w zanmi m, paske ou wè nan yon lèv Bondye mete w, ou wè nan yon travay Bondye mete w pou fè, ebyen, e ou mèt pa vwayaje, ou mèt rete kote ke ou rete a, depi se Bondye ki mete w la, w ap beni kanmenm, hein, e whatever kote ke ou ye an, depi se Bondye ki mete w, epi ou pa bezwen al Etazini non, hein, ou pa bezwen al nan okenn lòt peyi, paske Bondye, benediksyon Bondye a, li pa apatyen avèk peyi, hein, benediksyon Bondye an, li pa apatyen avèk kote ke ou sòti, kote ke ou rete. Benediksyon Bondye a, lè ke e Bondye ki mete w fè yon travay, whatever kote ke l te mete w la, l ap beni w la. Bondye beni w legliz. Ebyen vwala! E nan vèsè 2 an, li te fè w konprann ke tout vwa lòm avèk je yo pwi. Men, moun ki peze lespri lòm se Letènèl. Amèn legliz. Sa labib fè w konprann, m sonje ke lè ke m te Ayiti, m t al nan yon kwazad. Epi gen yon pastè k ap preche, pastè a di konsa ke Gen moun ki anndan legliz, gen pastè ki anndan legliz, genyen predikatè ki anndan legliz, se yon plas yo kenbe e pou yon ougan, pou yon malfektè k ap fè mal nan lemonn. A! Èske w tande sa ke m di an? Pastè a di konsa ke, e nan predikasyon li, Genyen yon pastè ki andedan legliz, gen yon predikatè ki andedan legliz, se plas yo kenbe nan levanjil pou yon ougan, pou yon malfektè k ap touye moun. A! M te santi ke m te vekse. Ya, paske si tout fwa ke yon moun anndan legliz avèk yon moun ki deyò k ap fè mal, e m panse ke moun ki deyò an e pa ka di konsa ke pou l arive sove, pou l arive al jwenn mèt lan, e pou moun anndan legliz, epi pa ou menm ki te pastè, e ou menm ki te evanjelis, epi pou pèdi nanm ou, epi se ougan an, se malfektè a ki eritye, ebyen, wayòm syèl la. M te santi ke m te vekse. Ebyen, vwala! Se sa vèsè 2 an di w wi la a. E gen anpil moun ki legliz, anpil predikatè, anpil evanjelis, gen pastè osi. Yeah, yo kwè nan talan ke yo genyen. Yo kwè, ebyen, nan pwofesi ke y ap bay dèfwa. Yo kwè, ebyen, nan levanjil ke yo genyen an. Men, lè ke Bondye peze lespri yo nan balans li, li wè lespri moun sa yo pa menm ke peze yon kantite ki menm ke vo lapèn. Amèn legliz. Lè ke Bondye peze espri mesye sa yo nan balans li, mesye sa yo ki kwè nan tèt yo, ki kwè ke yo gen yon bon levanjil lakay yo, lè ke Bondye peze espri nèg sa yo nan balans li, espri nèg sa yo pa vo lapèn. Vwala, ou se yon moun ki gen anpil talan nan levanjil. Ou se yon moun, ebyen, e ou se yon moun ki genyen e anpil don pou lapriyè. Ou se yon moun ki genyen don pou preche levanjil de la parole de Dieu. Ou se yon moun, alè ke ou pran yon mikwofòn w ap preche la parole de Dieu, gen nanm ki vini a la repantans, vwala, e genyen moun, ebyen, ki te pèdi, ebyen, e ki retounen vin jwenn Mèt la. Vwala, ou fè yon bon travay. Men, ou menm ou pa swiv kòmandman Mèt la. Amèn legliz. Wi, w ap enstwi e moun vini a la repantans, w ap enstwi moun ki te pèdi nanm yo pou yo ka repran plas yo ankò, men ou menm ou pa swiv enstriksyon an, ou pa pratike enstriksyon ke w ap bay moun yo. Daprè sijè ke n ap debat ansanm avèk ou aswè an ki di ke èske ou se yon kretyen oubyen ou se yon pwotestan? Legliz Bondye beni w. Si tout fwa ou se yon kretyen, se pa ou menm lè w rive yon kote pou w ap di konsa ke a se yon kretyen mwen ye wi, mwen se frè Izarak, mwen se pastè Izarak, mwen se evanjelis Izarak. Se pa ou menm ki pou ap di sa. Ou sipoze jwenn moun ki vini ap poze w kesyon, moun ap di konsa, o ou se yon kretyen? Moun nan ap poze w kesyon, moun nan ap di konsa, ou se yon kretyen? Ou konn poukisa li poze w kesyon an? Li poze w kesyon an paske li wè konpòteman ke w genyen kote w ap fonksyone. Li poze w kesyon an, li wè langaj ke w genyen kote ke w ap fonksyone. Se menm jan nan travay mwen, gen moun konn wè nan travay mwen. M fè plizyè tan, moman ansanm avèk yo, toujou ap travay ansanm avèk yo. Gen nan jou ke m gen chans m chita ansanm avèk yo, m poze yo kesyon, m mande yo èske yo se kretyen. Sa fè m deja. Yo mande m èske m se kretyen. Mwen menm tou, lè ke mwen wè yo, m swiv, m analize l, m konn poze l kesyon, m konn di, e kretyen ke ou ye? M konn poukisa m di l sa, se paske mwen wè tout moun ansanm avèk li pa menm jan, m wè ke li gen yon diferan konpòteman. Mwen wè ke li se yon moun ki vrèman diferan avèk tout lòt moun yo. Epi vwala, se sa Labib ansenye w. Si toutfwa ke ou se yon kretyen, ebyen fòk ou ka moutre sa. Si toutfwa ke ou se yon kretyen, e fòk ou ka moutre sa nan langaj ou. Si toutfwa ke ou se yon kretyen, ebyen fòk ou ka moutre sa nan abiman ou. Ah gon seri de mesye la nèg yo tande nèg yo se predikatè ke yo ye, yo tande nèg yo ah se maestro yo ye, ah se monitè ekòl dominikal, se pastè ke yo ye, ah nèg sa yo e se lè yo sou chè an sèlman wi yo sanble avèk pastè. Eh Nèg sa yo se lè ke yo anndan legliz la wi yo sanble ansanm avèk evanjelis se lè ke nèg yo avèk liv lekòl dominikal la wi yo sanble avèk yon ansenyan lekòl dominikal. Paske lè ke yo nan lari langaj yo pa moutre sa. Lè ke yo nan lari, konpòteman, abiman yo pa moutre sa. Jès yo, aksyon ke y ap fè pa moutre sa. Se menm jan m sonje yon istwa kote ke mwen t al vizite yon legliz. Epi gen yon pastè ki genyen yon vwazinaj bò lakay li. Men pastè a vrèman dwòl. Li pa pale ansanm avèk moun. Lè l ap pase nan zòn nan, ase moute vit machin li. Hein? Lè ke yon moun ap gade, moun ta an mezi pale ansanm avèk li, a vit machin li moute, li pa pale avèk moun, li pa menm bonjou, li pa jwenn moun pou l di moun, paske e sou machin li l ap woule, menm tan li ta wè yon moun nan lari an, li pa bay moun nan woulib, jis li pa gen konvèzasyon ansanm avèk moun. Epi sèvitè an se payen ke li ye, yon bon jou konsa, li anvi al legliz. Li anvi al vizite yon legliz. Epi, bon chans pou sèvitè an, move chans pou pastè an, se nan legliz pastè sa sèvitè a al tonbe, nan vizit ke l al fè. Sepandan ke pastè a preche, a! Pastè a preche, a! Dlo koule sou pastè a, tèlman pastè a ap swe, tèlman pastè a ap deklinche levanjil lage atè. Lè pastè a fin preche, pastè a ap fè apèl a la konvèsyon, pastè a ap mande, èske gen moun la ki ta renmen asepte Kris? Èske gen moun la ki ta renmen aksepte Lesenyè, Sovè pèsonèl yo lakay yo? A! Misye kanpe. Misye di konsa, Pastè, ou konnen m sezi? A! Pastè a di konsa, Poukisa? Pastè, misye di konsa, A, pastè, jan ke ou gen levanjil sa anndan legliz la, si w te genyen l depi lakay, lè konsa m t ap yon gwo evanjelis wi. Levanjil sa w ap deklenche la a, si w te genyen l nan zòn, nan kominote kote ke ou abite, lè konsa m t ap yon gwo predikatè k ap preche levanjil tou wi, paske m t ap konvèti pa rapò de levanjil sa w genyen an. Si tout fwa ke w te genyen l bò lakay ou, m t ap gentan repanti deja, m t ap gentan konvèti deja, lè konsa m t ap yon gwo evanjelis k ap preche levanjil tou. A, pastè a oblije wont, paske levanjil sa l ap bay anndan legliz la, lakay li, li pa genyen l. Levanjil sa l ap bay anndan legliz la, e nan zòn kote ke l rete, li pa genyen l. Se yon lòt konpòteman ke l genyen. Si tout fwa ke ou se yon kretyen, ou gen yon fason pou ye. Paske gen yon pakèt moun, Depi moun nan ale legliz, byeneme dan le Senyè, depi moun nan ale legliz, li se pwotestan. Depi moun nan leve, l al konvèti anndan legliz, li se yon pwotestan. Lè ke w te nan lemonn, w ale, w al konvèti, sa pa vle di ke w se yon kretyen pou sa. Lè ke ou te konn danse bal, ou ale ou konvèti, ou al anndan legliz, sa pa vle di ke ou se yon kretyen pou sa. Aktyèlman ou konvèti, ou vin konvèti an pwotestan. Kounye a, sa ke ki pral fè ou vin konvèti an kretyen, w ap sot nan etap pwotestan ou pral nan kretyen, se pa rapò de enstriksyon ke ou pral resevwa yo. Èske w ap mete yo an pratik? Se pral o nivo de enstriksyon ke w pral resevwa yo, èske w ap pratike yo? Si tout fwa ke w ale anndan legliz, se jèn fi ke ou ye ou konvèti, ah pastè a toujou konn ap preche, ah lè w se jèn fi e ou gen yon seri de abiman e fò pa mete, ou gen yon seri de sòs fòk ou pa ladan yo, e gen yon seri de bagay fòk ou pa fè. Ah ou di konsa, ah pastè sa a li genlè tonbe sou tèt li. Ebyen, w ap toujou ret nan kad pwotestan. Lè konsa se nan kad pwotestan ke w rete. Kad kretyèn nan, ou poko janm rive ladan l. Legliz, genyen nanm ki konn pèdi, genyen moun ki konn al brile nan lanfè. Ou konnen ke ou menm ki yon lidè, ou responsab. Gen de moun ki mouri, ki pèdi nanm yo, ou konnen ou menm ki lidè ou responsab. Ebyen, si tout fwa ke mwen se yon lidè, mwen abite nan yon zòn, epi moun k ap fè zak malonèt nan zòn nan, moun ki ap fè dezòd, ebyen, ki pa gen levanjil anndan l, e payen ke yo ye ap fè tout vye bagay, ou pa janm ka chita ansanm avèk yo pou ka yon modèl, pou ka preche yo levanjil. Epi lè moun sa yo mouri ou gen kont a rann avèk Bondye. Èske ou te konn sa? Lè moun sa yo mouri, wè moun sa yo pral boule nan lanfè, men ou menm tou ou pral boule nan lanfè pou fado moun sa yo pral sou do w. Gen moun ki ta renmen konvèti, se paske li pa jwenn yon levanjil k ap anseneye l wi ki fè l pa konvèti. Gen moun ki ta renmen konvèti, se paske li pa jwenn yon moun ki gen yon bon konpòteman ki pou preche l wi. A wi, se yon pastè ke mwen ye. A wi, se yon evanjelis, se yon lidè ke mwen ye. Payen an nan bank domino, sou tab domino, l ap jwe domino, l ap jwe, l ap tire zèl kat li, l ap jwe kat, ebyen ou menm ou ansanm avèk li, ou chita sou menm tab ansanm avèk li, w ap jwe domino ansanm avèk li. Payen an, ebyen, ap fè tout bagay, l ap bwè byè, chita sou baz tab li, tout baz li ansanm avè l, l ap bwè byè. Ou menm tou ou se baz li, ebyen, ou chita sou baz tab ansanm avèk li, w ap bwè byè. Ou menm tou ki se pastè epi menm ou menm lan ou sou tab ansanm avèk li w ap bwè byè. Ebyen moun sa lè ke ou ta an mezi preche l levanjil l ap jwe ansanm avèk ou, l ap griyen dan sou ou, nan kè l l ap di konsa o Ki levanjil sa bon bon misye levanjil apresa apresa li gen konpòteman ansanm avèk mwen apresa lap prechem levanjil ki levanjil sa Bien aimé dans le Seigneur lè ke ou se yon kretyen fòk ou ekstrèman diferan ansanm avèk yon moun ki pwotestan, yon moun ki payen. Se menm jan lè ke Bondye chwazi yon bagay pou ou, lè ke Bondye chwazi di wi avèk yon pwojè ke ou genyen, Ebyen, pwojè sa a, se yon pwojè ke Bondye asime. Lè ke Bondye asime pwojè w, lè ke Bondye siyen pwojè ke ou genyen yo, ebyen, ou pap janm mache mal non. Lè ke Bondye siyen pwojè ou yo, Bondye di wi avèk pwojè ou yo, w ap wè tout sa ke ou manyen se benediksyon ke l ye. Lè ke Bondye siyen pwojè ou yo, w ap wè tout sa ke ou fè. Tout maladi ou touche, depi ou di dyab la tonbe, dyab la ap deja tonbe, paske Bondye di wi ansanm avèk pwojè ou yo. Legliz, Bondye beni w. Genyen pwojè ke ou konn genyen, Bondye pa konn asime yo. Paske pa bliye daprè levanjil Pwovèb chapitre 16, Labib fè w konprann ke les projets qui forment le cœur dépendant de l'homme, mais la réponse qui donne la bouche vient de l'Éternel. Wi, se sa ke m ap di nou, wi, lè ke se ou menm ki gen pwojè an, fò Bondye ka asime pwojè a pou Bondye ka bay yon repons. Men si tout fwa ke se ou menm ki gen pwojè a, Bondye pa asime pwojè a ansanm avèk ou, tout sa ke w ap fè, se nil ke w ap fè yo. Menm jan m sonje te gen yon predikatè, lè ke m te ap swiv yon aksyon, yon predikatè ki ap preche levanjil. Men predikatè sa a, Bondye pa asime pwojè ke l genyen yo. Pwojè ke predikatè sa genyen an, Bondye pa di wi ansanm avèk li. Paske lè ke se Bondye ki di wi avèk pwojè ou yo, ebyen ou se yon moun ki ranpli avèk le Sentespri. Lè ke se Bondye ki di wi avèk pwojè ou yo, Bondye asime pwojè ou yo, ou se yon moun ki pa ka pran desepsyon. Vwala yon predikatè ki ap preche yon jenòm. Ah! Predikatè a tèlman pale, l pale, l pale, l pale, l pale, l pale. Epi repons jenòm lan bay predikatè an, predikatè an anvi lage Bib la atè. Li anvi mete Bib la atè. Paske repons ke jenòm lan bay predikatè a se yon imilyasyon ke l ye. Repons ke predikatè an jwenn lan, enben se yon desepsyon ke l ye. Ou konn ki repons jenòm lan bay predikatè an? Jenòm lan di predikatè a konsa, Bon, levanjil sa w ap preche m lan, li pa fè anyen pou ou ditou non. Levanjil sa w ap preche m lan la a, li pa regle anyen pou ou ditou non. Olye ke m ta vin jwenn mèt sa ke w ap preche m vin jwenn nan, pito m ret kote ke, pito m ret kote m ye an, paske mèt sa ke w ap preche an, li fè ke ou sal, li fè ke ou pa pwòp, li fè ke, li fè ke, li fè ke ou nenpòt jan nan lari a. A! An reyalite vre, byeneme, sèvitè an, li pa gen yon bon soulye nan pye l. Sèvitè an, li pa genyen yon bon chemiz sou li. Wè, an reyalite, lè ke m ap swiv nan zye mwen wè sa jenòm lan di an, gen yon sans li gen rezon pou l di l. Paske si tout fwa ke w ap preche m vin jwenn yon mèt, w ap preche m vin jwenn yon Bondye, epi mwen wè ke ou menm ki nan Bondye an, mwen pa wè kisa Bondye a fè pou ou, Bondye a ou pa fre. Gen moun w ap gade depi sou vizaj li ou wè èske genyen kè kontan lakay moun sa. Legliz Bondye beni w, gen moun ke w ap gade depi sou vizaj li ou wè èske moun sa ap byen viv oubyen èske l ap mal viv. Paske lè ke yon moun ap preche w levanjil, ou toujou prè pou gade moun nan de la tèt o pye. Ou toujou prè pou obsève. Ah wi, ou toujou prè pou obsève moun nan, pou wè èske moun nan genyen levanjil nan vizaj li. pou wè èske moun sa k ap ba ou levanjil la, moun sa k ap rale w vin jwenn mèt sa ke l ap swiv la, Bondye sa ke l ap sèvi an, èske ou wè moun sa li gen yon bèl souri sou lèv li? Èske ou wè moun sa, konpòteman l, abiman l, se yon bòn toutafè nòmal? Se menm jan si tout fwa ke ou pral jwenn yon mèt, w ap kite yon kote ou te ye, ou pral yon lòt kote, se ke pral gen yon bèl vi, pral gen yon bon vi, se konsa ke ou pral atann li. Byeneme nan Lesenyè, lè a ap kouri sou nou avèk cheval, e nou p ap ka rete plis ankò. Yon lòt fwa ankò, n ap toujou la pou nou sèvi w. Se te yon plezi pou n te ansanm avèk ou. Se te Frè Isaac, zanmi w, konfrè w. N ap la ansanm avèk ou ankò nan yon lòt emisyon. Pa bliye abòne ansanm avèk paj sa, Isaac, La Voix d'Evangélique. Pataje videyo yo epi Bondye ap pran swen w, Bondye ap beni w e tout lòt moun ki poko konnen Bondye va rekonèt mèt sa a. Ke le Senyè beni w, ke le Senyè pran swen w, ke le Senyè pase ansanm avèk ou. Bye bye.